Bonjou, bonswa zanmi m, sa depan de lè w ap gade videyo a, nou deja di w byenvini sou chanèl pa w la ki se Enfo Nou ki la pou l ba ou bon jan enfòmasyon pandan ke l pral pale w de gwo potorik gason sa ki se Zendens e si bèl demwazèl sa li menm ki se Sherley Milfort. Ebyen medam di mesye kote ke Zendens li menm li mete fanmi Sherley nan yon tèt chaje kote ke pou antre nan ane 2021 sa Zendens chwazi komèt krim pa la li m pa konn si se sou Obed lap gade, m pa konn sou kiyès lap gade kote Obed li menm li te tiye pwòp mennaj li, Zendens li menm li bay Obed on lòt repons. Medam di mesye an nou tande kouzen Zendens e avèk sè Sherley li menm nan yon ti ribrik. Li di m, m di, wi misye pale avè w? Li di wi, m di kote misye ye? Li di m men kote misye ye. Kounye a, m di men sa misye fè, men sa misye fè. Kounye a m di, a, mwen eseye lokalize misye, apresa m fè kèk kontak, m fè arete misye, m voye l dcpj. Ki bò nou pran l? Nou pran l kay yon tonton l. Ki bò? Nan zòn Dèlma m kwè misye rete. Kounye a m fè kontak, misye sove, l ap mawon mawon, ou konnen. Li fin fè bagay la, kounye a m fè kontak, m di tonton an kenbe misye, pa ba l may, pa kite l sove, paske menm m se yon moun ki patizan lajistis. Si moun nan fè yon krim, ke l peye krim li fè a. Kounye a, m fè tonton an kenbe l, epitou m fè kontak ak kèk moun. M te vrèman nan yon sitiyasyon m pa t ka deplase paske m t ap kriye. Epitou, nou pran misye, m fè mennen misye dcpj. Yon krim konsa fèt, sa di w kisa kòm jèn gason? Monchè, sa se demisyon paran ki vin koz jan de bagay sa yo. Paske, m panse se yon pwoblèm edikasyon l ye. Paske si paran l te leve l yon fason, m panse li pa t ap rive la. Se paske paran l demisyone, li fè sa l vle. E tou, ou konnen jèn, de jèn. Sa rive. Paske ti pitit la, byen antandi, lè m ap rantre la, bon, lè m fèk ap rantre la, m wè ti pitit la k ap sòti. Se zanmi m li ye. E li nan kay la, li k pi bon, e li k pi zanmi m. Toujou ap pale, chita, rele l. Mwen konn di, bon, kijan w fè, kijan w fè jere ti bèt sa? Toutan m ap di l sa. M di, kijan w fè jere ti bèt sa? Jan misye awogan. M di, bon, mwen menm, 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 menm ki kouzen misye, misye wè misye pa vin lakay mwen. Misye vin lakay mwen pou de rezon. Lè l bezwen yon kòb, kouzen m bezwen tan kòb, m genyen l, m ba li. Lè l bezwen yon tenis prete, li vin pran l. Aprè sa, li pa ka vin lakay mwen, m pa kole sere avè l. Ou konprann? Paske w wè misye nan menm inivèsite a ti pitit la. Pafwa, plizyè repriz, m konn desann avèk Sherley. M konn ap desann, m wè Sherley, m di ann ale, ann ale, ann ale. E Sherley pote plent pou li anpil nan inivèsite a. Wi. Bon, m pa tèlman konn detay sa yo. Men sèl bagay tou, kòm ce qui est fait est fait, sa fèt deja, nou pa ka tounen sou li. Men, nou te sipoze pa t kite misye pede vin lakay nou. M te vrèman sezi lè m wè, dènyeman, m wè m ap pase, de moun fè m pss. M vrèman etone lè m gade m wè misye, n aksepte misye lakay nou, malgre ti pitit la pote yon plent pou li, n aksepte misye lakay nou. Bon, ce qui est fait est fait, nou pa ka tounen sou bagay ki pase. Ok, misye peye sa l fè. Jis pandan m sot travay, m sot travay ta. Lè m rantre, m rantre bò 8 è. Apèn m rantre, kounye a m pa t gen moun la, e sèl mwen ki te la. Kounye a, m fè yon ti kouche, apre sa m benyen, m santi m grangou. Epitou m pran, m desann Oliz, m al achte pizza sa. Lè m moute, m chita la m ap manje pizza a, te gen yon moun ki te vin kote m. Apre sa, m vin kondi l nan wout la. Lè l rive, m tounen. Kounye a, misye vin vini, li k ap viv avè m. Pandan l vin vini an, nou fè yon ti pale, apre sa m kouche, m ap dòmi. Epi lè m kouche m ap dòmi an, misye parèt, m p ap site non misye, misye parèt, misye di, o, genlè moun vwazin yo gen yon pwoblèm, paske m tande y ap kouri moute desann. Kounye a, m pa ko konn bagay la, m kouche toujou. Annapre, m tande yon vwa ki site non l, entèl touye entèl. Mwen menm. Wi. M tande vwa, m di, o! Menm kote a m rele papa l. Lè m rele papa l, papa l di, misye genlè fè yon bagay m pa konprann, ban m kou vin kote w. Misye kouri vin kote m, lè misye vin kote m la, m di sa k pase? Nou tèlman sitire misye, men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl, paske misye se yon nèg de tanperaman awogan. W ap remake li plis vin lakay ou ke l vin lakay mwen. Li pa vin lakay mwen paske mwen gen yon tanperaman m pa kole sere a misye. Pa rapò a tanperaman l, li toujou, li pa tande moun, lè w ap pale avè l, li pa janm tande moun, awogans, wi. Depi li bay sa yo, m met misye, m klase misye, m di misye pa vin lakay mwen, pa sesi, pa sela, paske m pa dakò, ou konn jan m ap fonksyone, ou konn jan m ye, m pa dakò a jan de bagay sa yo. Ok. Lè papa l vin la, papa l di, bon, m pako konnen, ban m al enfòme. Papa l ale. Apre sa, m chita. Lè m chita, m di, kèt, ban m rele Milin. Menm kote a m rele Milin, Milin di, sèl, Wesnen, Wesnen, sorry, sèl sa m ka fè, Se sèl sa w ka fè pou mwen nan moman sa a, se tcheke yon anbilans pou mwen. Kounye a m fè kèk kontak, m tcheke yon anbilans. M kouri desann nan lopital la, lè m rive, nou konn laswit la. M kwè m se moun ki konnen, m se premye moun ki konnen ke l mouri avan. Paske yo pa t janm vle di moun yo sa. M t ap fè, lè m ap fè demach pou yo ale avè l nan anbilans lan, m fè yon ti rantre anndan. Doktè a pa t janm vle di moun yo sa. Yo te doktè a di m li desede. Byen domaj. Epi tou, lè m vin rive, m rele misye, m pa janm jwenn misye. Rele misye, m pa janm jwenn misye. Kounye a, lè m vin tounen la, m tounen la, papa l di, a, m p ap ka ret anlè a non, piga moun yo vin fè, nou konn reyalite peyi a. Sa, m fè zen avè l. Manman m fè l al fè plizyè mwa ka yon sè m ki Dèlma. Misye chèche l, li menm li toujou la, bagay sa yo avè li. Kounye a, lè l resi wè sa twòp atò, jou l desike kite l la, se te yon fwa li aprann, papa rele l, li di men Zenndenn ap goumen avè l kòm se ou ki gen, ki, ke l konn tande. Li di men l ap pale a Zenndenn, Zenndenn pran yon baton pou l frape sou li. Kounye a, Chèlè di bon se fini atò, paske l se yon moun malad. Mentnan li kòmanse harcele tifi a. Harcele l, anpeche l viv pede rele l. Manman l tou harcele sè m nan. Nou te di n ap pral pote yon plent pou li, men nou di ah, se yon moun ki, li di ke oh, ou fè pitit mwen an fou. Ou fè pitit mwen an fou, paske li cho nan kò, li cho nan kò, li cho nan kò. Mwen gen tout mesaj yo sou telefòn mwen, alò m pa fin gen tout paske mwen gon on nouvo telefòn, donk m pa gen tout update kèlke mesaj il y a quelques bon semaines de cela, kote ke l ap di ke l ap tiye tèt li si l pa ka genyen. Dènye pòs li fè se te yè maten, li ta renmen pase dènye jou li, premye jou li avèk moun ke l renmen. Zenden. Ok li ekrim la Widney map mouri mwen gen tout mesaj yo la mwen gen prèv a lapui ke lap mouri si Sherley pa tounen avèl Sherley se fanm vil Sherley menm nan nan pitye nan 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 renmen tande li rete li te gen poul soti li te avèk yon sèm li pa li vini legliz la paske chak tan e legliz la li vini abityèlman se nan chapèl la men te gen yon pwogram deyò a. Alò se daprè lè dire. Yo wè madmwazèl la desann, mesye a desann dèyè li, epi y ap tande dè kri. Men piske te gen yon pwogram deyò an, yo vin pa ka idantifye ki kri ke l ye. Eben, se depi nan baryè lan, men la vrèman fè nwa. Depi nan baryè lan, li kòmanse frape l. Mwen, nou jwenn linèt li kwoke nan yon fè, sa vle di se yon moun ki te kòmanse gen de vrèman, li te kòmanse vrèman frape nan tèt. Oke. Vè minwi, e se te, se te minwi, mès minwi, oke, li resevwa de kou vrèman, vrèman, de blesi vrèman, vrèman, vrèman grav, menm entravenez, sa vle di, sanble ke se yon kouto vrèman, vrèman fò, oke, vrèman file, oke, tout pwen, li resevwa plis ke 20 kou de kouto, li genyen l nan tèt, li genyen l nan sen, li genyen l nan estoma. E se sa nan estomak te bokou pli grav ki fè l pa kenbe. Lè n rive a li pale, lè l nan lopital la l pale e osi m ap di ke lopital yo mezanmi Ayiti m pa konnen gouvèneman yo fò nou leve pye nou twòp moun ap mouri akoz de mank de swen lopital menm si se yon premye janvye moun yo pa ka jwenn yon lis chirijyen nou fè kontak nou nou jwenn chirijyen chirijyen pa ka vini paske e nou pa ka jwenn kann lè n resi jwenn kann. Kann vini two ta poul pa pa poul pa bat, pa gen moun ki pou bal anyen, premye swen sèlman yap koud li, li santi doulè a lap di l pa kapab ankò. Li pale lè n rive la li di Daphné, li wè zanmi m nan li di Daphné map mouri wi, Zenden ki fè m sa, Zenden ki fè m sa. Ok fon ti prezante nou sè w e ki laj li? Sè mwen, oh Jesus! Li fèt nan lane 2000, li gen 20 ans. Ok li fè etid li se François d'Assise menm jan avè mwen, m pa ka pale ankò. Donk jan ke ou tap tande l lan se kouzen Zenden ki tap bay esplikasyon ki arive fè mete lapat an sou towo an pou krim sa. Donk imajine w depi w fè krim ou fò w peye l. Pa gen sitirans nan bagay yo. Donk li te mete frè w, li te mete papa w, te zanmi w. Donk depi w fè krim se pou w al peye krim sa ke ou komèt lan. Donk ou tap tande e ti gran sè de Sherley tou, donk fanmi an ki malerezman kòmanse ane an avèk dlo nan je. Malerezman, ane an kòmanse pou yo vrèman, vrèman mal. Donk ou menm ki tap tande videyo an, nou envite w kite yon kòmantè pou nou, di m kisa ke w panse de sitiyasyon sa a, e sa kòman tou la repiblik an kòmanse avèk an bandi ki kòmanse ap kraze brize. kraze ti sa ke nou genyen nan peyi an, ke nou pa gen anpil, men ti sa nou genyen yo, donk yo vle fini avè yo jou an jou.